M ap salye tout moun e tout abòne avèk chanèl la ki gen pou al gade videyo sa e moun ki poko fè l yo, m ap envite nou pou nou al fè l. Pandan ke n ap li videyo a, n ap gade adwat nan ekran telefòn nan, n ap wè kote ki make an wouj, w ap wè l make s'abonner. W ap klike sou li, lè w fin klike sou li, w ap wè gen yon ti klòch ki monte, w ap klike sou ti klòch la epi w ap wè yon lis enfòmasyon ki monte nan tèt la, nan premye a, w ap wè l make tout. Kote w wè ti klòch la make tout la, w ap klike sou li ankò pou w kapab gen tout videyo ke m gen pou m, chak nouvo videyo ke m gen pou m mete, YouTube ap voye notifikasyon yo ba ou. Jodi a, m vini pou m pale ansanm avèk nou de yon maladi ki ap fè raj nan mond lan e ki deja fè dè milye de mò. Nou konnen sou non kowonaviris. Lè m monte sou sit entènèt ki rele Wikipedia, kisa Wikipedia di kowonaviris la ye ke yo konnen sou non kovid 19? Ok. M te kapab ba nou li l sou sit la, men pwoblèm ki genyen, se an espanyòl ke tout monte. Paske lè m ap pwograme tablèt la, m mete nimewo telefòn mwen, epi enfòmasyon ke kote m ap viv yo ki vin koz tout rechèch mwen fè yo monte an espanyòl. M ap tradui l enpe pou nou. Li di ke kovid la, kovid tirè 19 m te di nou an, ke yo bay yo, ke gran doktè yo, gran chèrchè yo bay non sa, yo konnen se yon, yo di se yon maladi enfeksye koze pa yon viris yo rele SARS-CoV-2. SARS la ekri SARS tirè CoV, COV tirè 2. Sa vle di nou ka fè rechèch sou viris sa sou entènèt la. Si nou ta renmen konn plis enfòmasyon de viris la, de viris sa ki koze maladi ki rele kowonaviris la. Ke yo detekte pou la premyè fwa pandan epidemi Wuhan ki te gen an Chin an 2019 la, kòm yon nemoni pa ki rele kowonaviris. Kisa yo di? Kijan w kapab konnen si w gen kowonaviris la? Yo bay sentom yo. Sentom yo toujou an espanyòl. Sa vle di m ap tradui sentom yo pou nou. Sentom yo. Kijan w pral konnen si w gen kowonaviris la ke yo konnen sou non kovid 19? Sentom yo bay yo, yo di premye sentom nan, w ap gen tèt fè mal, w ap gen difikilte pou respire, ou santi nen w yon jan bouche, w ap gen yon fyèv ki fò, ki vin rann ki tanperati kò a depase 37 degre Celsius ke kò a dwe genyen an, ke kò a dwe genyen kòm tanperati a. Li ap ba w kò fè mal, li ap ba w kò fè mal, fè misk yo fè w mal. Epi gen de ka tou li konn koz moun nan gen noze e moun nan kapab, moun nan ap vomi tou. Yo di li ba w doulè nan lestomak, li fè lestomak ou fè w mal. Epi pilsasyon kè a vin bat yon ti jan pi rapid de fason ke l ta dwe bat la. Ok, epi yo di li ba w yon fyèv ki wo, epi doulè, epi yon doulè tèt ki fò, epi li ba w tous tou. Sa vle di se tout sentom sa yo ki kapab, depi ou wè w genyen l lakay ou, ki kapab senbolize ke ou genyen kowonaviris la, ke ou dwe wè yon medsen le pli vit ke posib pou swit nesesè yo. Ok. Kisa yo di ankò? Ok. N ap fè w kanpe la pou n kapab pale de li. Nou wè maladi sa ki deja fè dè milye de mò nan mond la. Gen anpil moun ap mouri, anpil moun malad akoz viris sa. Ke pa gen moun ki konn kote l soti, gen moun ki di se chinwa yo ki koze l, gen moun ki di se grann pwisans yo. Bon, nou pa ka di, nou pa ka lage chay sou ankenn moun, Bondye sèl ki konnen ki kote l soti e kiyès ki fè l. Sa vle di nou tout nou la, n ap pran prekosyon, n ap priye epi Bondye tou ap fè entèvansyon l. Ok. Maladi a se yon maladi ki kontajye, sa vle di si m genyen l, m kapab bay yon lòt moun li. Se sa ki koz yo bay tout sentom yo pou kapab konnen, lòske ou wè sentom sa yo ap devlope lakay ou, pou kapab konnen ki sa l ye. Ke le pli vit ke posib pou kapab rele anbilans pou vin chèche w e pou yo kapab mennen w lopital e fè tès pou yo wè si ke se maladi a ke w genyen. Men si se pa maladi a ke w genyen tou, yo ap ba w exeat pou w al lakay ou. Men si se maladi a w genyen, y ap kenbe w pou kapab ba w medikaman e fè swit nesesè yo. Ok. Gen kèk ti prevansyon anpil rechèch bay epi anpil lòt moun tou ki ap fè rechèch, doktè, ki bay pou kapab pran, pou kapab konsève tèt ou si ke w poko gen maladi a. Gen yon premye rechèch, premye sa anpil peyi bay, le maten lòske w leve ou kapab konsome yon grenn lay. Yon grenn, lè m di yon grenn lay, se pa tèt lay. Sa se tèt lay la li ye. Lè ou di yon grenn, se yon gous. Ou pran yon grenn. Sa ki se yon grenn lay la, ou retire premye po k gen sou li a. Ou koupe l, lè ou fin retire premye po k gen sou li a, ou koupe dèyè a, ou retire l, ou netwaye l. Apre sa, ou koupe l tikal, tikal nan yon mezi ke, nan gwosè yon konprime ke ou kapab bwè. Epi ou voye l nan bouch ou avèk yon vè dlo ou bwè l. Sa e yonn nan prevansyon chak maten ke ou dwe fè. Ke lay la, se yonn nan sibstans ki pwisan anpil, se yon antibyotik ki pwisan anpil ki ap itilize nan mond lan depi dèzane e ki bay anpil rezilta efikas e ki pa gen ankenn, m ka di, ki pa pral bay ankenn efè segondè sou kò a, pa rapò avèk lòt pwodui, avèk lòt pwodui chimik ou kapab konsome, paske sa se yon pwodui, se yon medikaman natirèl li ye, ke anpil moun yo bay, ke nou kapab itilize pandan peryòd sa. Nou genyen ankò, ou pran lay la, ou pran yon dan lay chak maten, lè w leve anvan ke w manje, e aprè, ou bezwen yon grenn zonyon. Chak maten. 2 sa yo, ou bezwen 2 sa yo chak maten. Zonyon an li menm, ou lave l byen lave. W ap koupe zonyon an mitan. W ap pran yon bò, ou netwaye li, ou koupe l tikal, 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 tikal an long pou manje l. Zonyon an pa bezwen dlo pou kapab konsome l li menm. W ap annik koupe l, ou mete l nan bouch ou, manje nòmal tankou lè w t ap manje yon lòt salad. Lòt bò ki rete a, ou mete l yon kote konsève, yon kote ki fème, ki konsève pou pa pran mikwòb, pou kapab jwenn li pou demen maten. Sa se pou lè maten lòske w leve. E depi ke w ap konsome sa yo, li difisil menm si ke w ta pran mikwòb la pou li pa tiye yo, paske sa yo gen yon sibstans ki pwisan ladan yo, ke nenpòt maladi ke yo jwenn nan kò a, yo kapab detwi l. Menm lòske, paske sa k fè yo mande pou nou kapab pran prekosyon sa yo, se paske kowonaviris la, lòske ou pran mikwòb la, li pa devlope nan kò w imedyatman ke ou pran l. Anpil doktè yo bay ke li kapab dire yon semèn, 2 semèn anvan ke li devlope sou ou. Se pou sa k fè yo bay de prevansyon. A lèd de prevansyon sa yo, w ap kapab tiye jèm mikwòb la si ke ou ta gentan atrape l. Sa se yonn nan premye sa e pou nou pran chak maten. Nan dlo ke n ap bwè yo, sa yo mande pou nou fè ankò nan dlo ke n ap bwè yo, kòm yon lòt prevansyon ankò, ou mete dlo a tyèd, sa vle di ou mete l sou dife pou l fè yon ti chofe, e pa bouyi, bouyi tankou se pou fè manje. Pou l annik tankou soti nan degre ke jan l te frèt la pou l yon ti jan tyèd, apre sa ou bezwen sitwon. Sitwon an, w ap lave sitwon an byen lave pou si l gen mikwòb sou li, paske ou sot achte l nan yon mache oubyen nan yon boutik, ou pa konnen ki mikwòb li atrape. Ou lave l byen lave, apre sa ou koupe dèyè, ou retire dèyè a, ou koupe tèt la. Ou koupe sitwon an, fè 4 bò. Ou mete l nan dlo tyèd la pandan yon nonb de tan pou li kapab pran, pou dlo a kapab, pou li kapab enjekte nan dlo a. Apre yon 5 ou 10 minit, ou kapab konsome dlo sa. Se yonn nan prevansyon toujou ki kapab ede nou tiye jèm mikwòb la si nou ta atrape mikwòb la anvan ke l devlope lakay nou. E se yon lòt prevansyon ki trè efikas, ke nan Afrik yo itilize anpil. Ok, gen yon lòt ankò ke yo bay ki se lalwa. Lalwa li menm pa gen lalwa kote m nan la pou m ta montre l paske gen moun ki gen dwa pa konnen kisa ki lalwa. Ok, la men mwen konn, men m kwè anpil moun, 95 pousan moun ap konn kisa ki lalwa. Lalwa yo di kisa w ka fè pou lalwa li menm. Lalwa a, si lalwa a pa gwo, fèy yo piti, branch lalwa yo piti, w ap bezwen 10 branch lalwa avèk 3 lit dlo. w ap mete l nan yon veso ki pwòp e se yon dlo ki trete tou. Se pa nenpòt dlo. Ou mete lalwa anndan, nan 3 lit dlo a, nan yon veso ki pwòp, kouvri l, mete l yon kote pou l fè 24 è de tan. Si aprè 24, w ap bezwen 10 fèy lalwa, si fèy lalwa yo piti, si yo gwo, w ap bezwen 6 fèy. Epi ou netwaye l, lave lalwa byen lave pou w retire tout jèm mikwòb sou li, epi ou koupe l, ou mete l nan dlo a, nan 3 lit dlo. Epi ou mete l nan yon veso ki fèmen, epi ou mete l yon kote pou l, pou aprè 24 è de tan, si ke ou enfekte deja ou gen maladi a, men sa, dlo sa, sa m di w pou prepare avèk lalwa a, w ap bezwen pou bwè yon tas 2 fwa pa jou, si w gentan gen jèm mikwòb la deja. Men si w poko genyen l, se prevansyon w ap fè, si w genyen l w ap bwè 2 tas pa jou pandan 6 jou, w ap bwè yon tas. W ap bwè 2 tas pa jou, sa vle di yonn maten, yonn aprè midi, pandan 6 jou. Tout se prevansyon ki ap itil e ki trè efikas, ki ap ede w a chase mikwòb la nan san w, paske jiska mentnan yo poko janm jwenn yon tretman. Yo jwenn kèk bagay pou yon jan kalme. Ok. Si ke w poko gen maladi a, w ap toujou fè menm jan an, lalwa avèk dlo, w ap toujou fè menm, w ap toujou fè menm, w ap toujou prepare menm medikaman, w ap bwè demi tas chak maten pandan 6 jou. Tout se yon sòt de prevansyon pou si ke ou ta gentan atrape jèm mikwòb la, pou tiye mikwòb la nan ou anvan ke l devlope, paske li pran yon dire de yon semèn e 2 semèn pou li kapab fè tout sa pou l kapab stabilize l e pou l kòmanse devlope sentòm li yo nan kò a. Ok. Apre sa, sa ke n ap bezwen ankò apre prevansyon sa yo, se te pou nou bwè lèswa lòske nou pral dòmi. Chak swa, w ap bezwen bwè yon bon te jenjanm. Te jenjanm nan, kijan w ap prepare l? Premye sa w ap bezwen, w ap bezwen sa ki se jenjanm nan, ke w kapab achte nan makèt, nan mache e nan boutik. Ou lave l byen lave. Pou sire ke l pwòp, lè fini pou kale, retire gwo po sa ki sou li a. Apre sa, w ap bezwen pou pile l. Si w pa vle pile l, ou gen dwa blende l tou, si selon kote w ap viv la. Ou gen dwa blende l tou oubyen w pile l pou kapab fè te a. Apre sa, w ap bezwen etwale. Etwale a isit yo vann li konsa kote m ye an, yo vann li nan ti sachè. An m retire pou nou kapab wè, paske e pa tout moun ki ap konnen ki sa ki etwale a. Ok. Etwale a se sa. W ap achte nan mache oubyen nan makèt oubyen nan boutik pou kapab mete avèk pou fè te jenjanm nan, pou kapab bwè chak swa. Epi twazyèm sa w ap bezwen pou fè te a, li rele kanèl. Kanèl la, m kwè tout moun konnen kisa ki kanèl la. Kanèl la se sa. Se twazyèm engredyan ke w ap bezwen pou kapab fè te sa pou bwè chak swa. Se etwale, kanèl, epi jenjanm. W ap lave jenjanm lan byen lave, epi ou kale l, retire gwo po k sou li, ou pile l, ou mete l nan bonm, epi dlo, yon dlo ki byen trete, epi etwale, epi kanèl, se 3 engredyan sa w ap gen bezwen pou kapab fè te pou bwè chak swa. Si ke ou mete konsèy sa yo an aplikasyon, sa yo kapab ede w pou evite, menm si ke ou ta trape maladi a, pou chase l lakay ou anvan ke sa gentan pi grav. Pase nou gentan wè valè ravaj ke maladi sa fè nan mond lan. An Chin, an Itali, se 2 peyi ki gen plis moun mouri nan mond lan ladan yo, e ki gen plis moun ki enfekte tou. E rès mond lan, e rès peyi yo ankò. E kòm le ka pou peyi m ki gentan, yè oswa m t ap swiv nan nouvèl ke yo gentan dekouvri 2 ka deja. Nou ta swete Bondye fè yon entèvansyon pou nou. E nou pa konnen si pa gen lòt toujou. Konsa tou ka gen lòt ki poko devwale. Paske gen moun ki gen dwa gen maladi a, ki yon jan pè al lopital, ki yon jan pè pou moun konnen ke l genyen l. Men toutfwa, depi w santi w pa, depi w santi malèz sa yo, sentom sa yo m sot di w la, le pli vit ke posib, rele. Fè rele anbilans pou yo kapab vin dèyè w, l ap pi nesesè pou ou. Pase si ke w rete lakay ou, pou w pa vle moun konnen ke si w gen maladi a, li ap pli grav pou ou. Paske depi sentom yo kòmanse egzajere, pase ou vin gen difikilte pou respire, tout tan ke w ap rete lakay ou pou moun pa konnen ke w gen maladi a, se tout tan ou pi an danje e l ap pi grav pou ou. M ap konseye nou, depi nou santi nou malèz, depi nou santi yon malèz, nou santi sentom sa yo ke m sot di nou an ap devlope lakay nou, fè sa k nesesè a wè yon medsen pou fè yon prelèvman pou nou, pou yo kapab kontwole si nou gen maladi a oubyen si se yon lòt bagay nou gen, pou yo kapab ba nou yon tretman ki ap bon pou nou. Swiv konsèy yo, pa lage e rete sou kontwòl tout enfòmasyon ki gen pou pibliye sou radyo, sou televizyon e sou entènèt la, pou nou konnen kòman pou nou konpòte nou anvè maladi sa ki ap fè raj nan mond lan. E ke Bondye gade nou, ke Bondye pwoteje nou. M ap envite nou al, m ap envite nou anvan nou soti sou paj la, lèske nou fin li videyo a, abòne avèk chanèl la. Ban m yon like, epi konsèy nou yo tou ap ede m avanse tou, pou n konnen kòman pou travay la fèt pou ka rann li pi efikas. Mèsi, e tchaw. A la pwochèn pou yon nouvo videyo.